Sélection haïtienne de football, Ligue des Nations, se pral apati de mwa septanm k ap vini la. Dans un mois, Grenadier pral jwe chanpyona sa ki se Ligue des Nations, nouvèl konpetisyon enplante il y a quelques années par la CONCACAF. Fwa sa yo chanje fòma piske li pral konte pou kalifikasyon pou ale nan Gold Cup 2027 la, Coupe d'Or, ki se yon etap ipè, ipè enpòtan pou Ayiti. Avèk yon nouvo gwoup de jwè ki chaje ak anbisyon, des joueurs, des expatriés de partout ki vini ranfòse, rafèmi ekip nasyonal la. Donk, il est question de qualifier pour la Gold Cup. Men byen avan, seleksyon an poko gen coach. Gen yon pleyad de non, yon miryad de non ki ap site pou ta ranplase Sébastien Migné. Pablo Correa, yon franko-irigweyen, Sébastien Beccacece, yon ajanten ki t ap antrene Ekwatè, menm si dènye tan sa yo fè n konnen ke federasyon an pase yon trè sou non Beccacece. Men sa pale egalman de Gaetano Garitska ki se yon coach bask ki kapab pran ekip nasyonal lan. Ki ekip li t ap antrene avan sa? Li t ap antrene Bilbao, li antrene Elche, li antrene de bon klèb nan peyi Lespay. Bilbao, Elche, paske sa k rive nan foutbòl espanyòl la, tèlman gen se de coach ki antrene de ekip de ba de tablo. Ou sonje Quique Setién, pa egzanp. Quique Setién, le philosophe, lòske l debake nan Barcelone, avèk filozofi de jeu ke l t ap pwone a, e tout moun te wè ke an tèm de sa l ap di e sa k ap fèt, gen, se des années lumière. Paske Quique Setién pa t gen nivo ditou. Se menm Quique Setién sa ki te la nan pi gwo nofraj Barcelone nan istwa yo an Lig dè Chanpyon. 8-2 kont ekip Bayern Munich lan. Se vre ke li antrene an Espay, an Espay se yon nivo trè, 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 trè elve. Men si antrenè pa janm kapab pran okenn lòt dimansyon ke yon ekip de pli wo nivo ke sa, e sa pwouve ke m pa konnen. Alò, komite nòmalizasyon an pran tan avan ke yo anonse non nouvo seleksyonè la. Selon anpil sous nou ka fè konfyans, yo ta fè kwè ke federasyon an deja konnen, se deja akte. Li rete sèlman pou yo anonse li. Men pou nou menm, les hommes de presse, nou nan ensètitid, nou septik, n ap mande kiyès finalman. Sof ke, sous yo garanti n ke se p ap yon coach fransè. Pou yon fwa, nou p ap gen yon teknisyen fransè. Nou konnen rapò ki gen ant Ayiti e Lafrans. Men dènye coach fransè n te genyen yo, Chilo, il faut dire les termes. Se te de antrenè ki pa gen nivo ditou, paske lè w pran, byen avan sa, Patrice Neveu. Patrice Neveu. Kanmenm, Marc Collat te gen yon sèten nivo, paske pi gwo rezilta n fè nan Gold Cup. Non, Marc Collat te fòmatè nan sant de fòmasyon Paris Saint-Germain. Men pi gwo rezilta ke n fè nan Gold Cup, se te Gold Cup 2019, se te avèk Marc Collat. Men lè w pran aprè sa, Patrice Neveu, se yon antrenè ki pa gen nivo ditou. Epi lè w pran mesye ki te la, Sébastien Migné, byen avan sa, ki te adjwen nan ekip Kamewoun nan, oubyen preparatè fizik, jan ke yo te di an. Men w ap wè aprè Ayiti, li fin kalifye pou la Coupe du Monde, li pa fè yon pon an avan. Paske lè w kite Ayiti, ekip ou pran se Gabon, m pa kwè se avan ke w fè, se bak ou fè nan jwèt la. Yeah. Men m panse ke li lan, li lè li tan pou federasyon an anonse, pwononse yon fwa sou non nouvo coach lan. N ap kite seleksyon mesye yo, nou prale kote medam yo. Seleksyon ayisyèn nan pral retwouve le vieux continent. Lè m di vieux continent, m ap pale de l'Europe du football. Nou konnen seleksyon sa, sa fè kèlke mwa li gen alatèt li yon gwo non nan makwokosm foutbòl feminen an. Pia Sundhage, se nòdik sa, skandinav sa ki ap antrene Ayiti. Li te mennen Brezil, Brezil de Marta. Donk, se yon antrenè 5 etwal paske nan mond foutbòl fanm nan, li fè non l deja. An kalifyan plizyè peyi pou la Coupe du Monde. Donk, pral genyen rasanbleman grenadyè yo nan tan k ap vini la a. Seleksyon feminin nan pral dispite 2 match an Ewòp nan mwa oktòb k ap vini la e youn nan advèsè nou yo ap nan top 15 klasman foutbòl mondyal kote medam yo. Selon enfòmasyon nou genyen, seleksyon an fè plizyè jou an toune istorik pou grenadyè yo ki prale an Ewòp. M twouve ke li enpòtan Jackenson paske osati seleksyon feminin nan, sitou lè n konnen e peyi Lafrans jodi a ki se yon sòt d'Eldorado pou medam yo. Sonje Nerilla t ap jwe an Frans, Corventina se an Frans li ye, Batcheba te an Frans. Lè w pran Amandine Pierre Louis, Jennifer Limage k ap jwe du côté de Lens. Donk nou gen yon pléiade d'artistes ki ap jwe an Frans. E lè w gade Lewòp jodi an la, nou genyen Laurie Anne ki an Macédoine du Nord, Batcheba ki pral jwe Premier League an Angletè. Donk li enpòtan pou nou fè tounen an Ewòp k ap fasilite jwè yo vwayaje pou rejwenn seleksyon an. M kwè ke an Ewòp jodi a, se la k gen meyè enfrastrikti yo tou. Se la k gen meyè ekip nasyonal yo tou. La Nòvèj, la Frans, Lalmany, Langletè jodi a la, yo trè kote. Lespay ki se ekip ki chanpyòn di mond an tit la avèk des joueuses de très haut niveau, Paralluelo, lè w pran egalman Putellas, Bonmati, Ballon d'Or au pluriel. kapab, m kapab di medam yo ap afwonte moun sa yo wikenn pa, prèske chak wikenn, se vrèman trè byen. Men kounye a la, jwe yon ekip de trè wo nivo, se byen paske meyè fason w kapab jije èske w pwogrese oubyen si w avanse, se fwote avèk lè meyè. E m panse chwa sa a de deja al pran Pia Sundhage, ki se yon trè, trè gran, m kapab di coach nan foutbòl feminen an, ki te antrene Brezil. Se vre avèk Brezil li pa genyen ke se swa koup di mond oubyen jeux olympiques, paske nan foutbòl feminen an, se 2 konpetisyon sa yo ki vrèman, ki atenn pi gwo dimansyon an. Se swa ou genyen koup di mond lan oubyen ou genyen jeux olympiques. Men mennen Brezil ki se yon pwisans nan foutbòl fanm. Mennen Brezil ki se avèk Marta e tou sa. Men de la kounye a li genyen m kapab di sou zòd li Melchidael Dumornay, ou kapab di tèt ou, osature seleksyon nasyonal la te bezwen yon coach d'envergure sa. E se byen ke se Pia Sundhage. E kounye a n ap rete pou n swiv, pou n wè ki advèsè ke n ap genyen nan pwochen fenèt FIFA a nan foutbòl feminen an, paske si lè kesyon de top 15 mondyal, top 15 nan foutbòl feminen an fasil ou kapab wè l Gildo. Wè, se yon gwo, se yon gwo. Se yon gwo kanmenm. Se yon pwa lou. Alò, Pia Sundhage ki ranpòte Copa America ak Brezil. Copa America nan foutbòl feminen an. Li pran meday dò, li pran 2 meday dò avèk Etazini. Li mennen ekip amerikèn nan tou. Nan foutbòl feminen, Copa America pa reprezante gran choz, paske si nan foutbòl maskilen an, Copa America se sa li ye a, k ap jwe depi 1916, men nan foutbòl feminen an, Gildo, 2 konpetisyon ki bokou plis prize, se la Coupe du Monde e les Jeux Olympiques. Li pran 2 meday dò avèk ti medam amerikèn yo, epi ak Brezil li gen twofe. Alò, n ap kite seleksyon feminin. Roudensky Pierre. Roudensky Pierre Jackinson, nou konnen l deja. Li pral kite peyi an, lè m di l pral kite peyi an, li deja kite peyi an wi, li pral kite chanpyona nasyonal la. Misye pral jwenn yon kontra an Ewòp trè byento. Donk, si gen de sous ki ta petèt, gen de kadò nan MLS la ki te enterese nan premye tan, tout pòt a kwà ke jwè lan pral rejwenn Lewòp di foutbòl. Nan premye tan, misye te sipoze siyen nan peyi Ikrèn, yon klèb ki rele Kryvbas. A yon moman done tou, li te sipoze rejwenn Minnesota nan MLS lan, pou rezon administrativ, kesyon papye, nou konnen Ayiti blackliste, pa kapab, e anpil jwè ayisyen. Egzakteman, fè ke misye pa t kapab jwenn kontra sa. Donk pou le moman, gen anpil klèb o Kanada, Ozetazini e an Ewòp ki enterese a jwè lan. Trè byento n ap konnen vrèman ki destinasyon, ki pwochèn destinasyon Roudensky Pierre, jwè vyolèt ki te mondyalis, menm si l pa jwe. Wi, menm si l pa t jwe yon segonn. Èske w panse misye gen pwofil ase, oubyen èske l gen, lè m di pwofil, èske l gen pwofil vrèman N ap pale de yon jwè, Gildo. Foutbòl ewopeyen an? Paske n ap pale de yon medyan defansif ki ratise balon byen, ki pote balon byen, se youn nan meyè jwè nou genyen nan peyi an. Kanmenm, n ap pale de yon jwè ki chanpyon 2 fwa youn kole ak lòt avèk Vyolèt, ki genyen plizyè tit de chanpyona nasyonal, ki se sèl ayisyen ki t ap evolye isit ann Ayiti ki t al jwe koup di mond lan, m kapab di kòm jwè ayisyen ki t ap evolye nan chanpyona nasyonal la. Kanmenm, misye gen kèlke akonplisman deja nan karyè li, nan jèn karyè li. E lè w gade misye entènasyonal, li te jwe match kont Ayiti, kont ekip islandèz la, n sonje sa? Match ke nou te arive pèdi kanmenm. Men pa la swit, ou kapab di tèt ou ke foutbolè sa, match nou te fè match nul, 1 but partout, avèk gòl Wilson Isidore. Nou kapab di jwè sa, e se vre ke yo te rele l nan koup di mond lan, li pa t arive jwe. Lè w gade osature nan mitan teren seleksyon nasyonal la, plas yo te vrèman chè, avèk Bellegarde, Danley, san oubliye Dominique Simon, lòt moun sa yo, li pa t arive jwenn minit pou ke l te kapab eksprime li. Men se yon jwè ki kanmenm, rapò l avèk balon, se pa yon jwè kapab di, an tèm de nivo teknik ki trè ba. N ap pale de yon jwè ki gen yon kosyan entèlektyèl nan zafè foutbòl Misye chanpyon nasyonal ki trè avanse. Li chanpyon nasyonal avèk Real Hope, li chanpyon avèk Violette, se deja plizyè tit de chanpyon nasyonal. Epi li te nan U20, li te nan U20, li te site youn nan meyè jwè U20 ki t ap antrene pa Angel Jean Baptiste. Se yon bon jwè foutbòl. Nou swete ke. Men kounye a la, ale an Ewòp la. Si te pa nan dezyèm divizyon li prale. Ale an Ewòp la kounye a se al jwe an Ikrèn. Lè w konsidere ke foutbòl ikrenyen dènye tan sa yo ki pa nan pik li, paske 1 Likrèn pa arive kalifye pou koup di mond, se vre ke peyi sa li jiskaprezan li anekse pa la Risi. E nan ki kondisyon ke l ap ye, èske mantal la li ap oke pou ke l kapab pèfòme o pli wo nivo? Paske se pa gade jwè a jwenn yon transfè, men kounye a la li toujou nan lojik seleksyon nasyonal la ki gen gwo anbisyon, 1 pou nou genyen Gold Cup, nou pral jwe yon gwo Gold Cup. E pral gen nouvo seleksyonè, petèt ke li pral chanje plan yo. Pral chanje plan yo. Alò, nou swete ke misye pa pral an dezyèm divizyon tankou Martin Expérience. Yè, se ofisyèl, Martin Expérience, li rejwenn yon klèb bèlj, men se yon klèb de dezyèm divizyon. N ap pale di FC Dender. Se la ke misye al jwe. Bon, lè w di Bèljik, gen les meilleurs clubs belges, Genk, Gent, gen Malines, gen Mechelen ki ranpòte koup UEFA. Donk gen Anderlecht. Anderlecht. Gen kanmenm de bon klèb nan Pro League lan, nan Jupiter Pro League lan. Donk, men misye li menm ale nan FC Dender, yon klèb de D2, alò ke se youn nan meyè grenadye nan koup di mond lan. Se te youn nan pi bon jwè n te genyen. Èske se pwoblèm dajan? Èske se pwoblèm de CV, de pedigree, on va dire? M pa kwè sa, paske nan foutbòl mondyal la, Childo, pòs de lateral yo, se yon pòs ki trè prize paske 1, fòk gen diferan tip de lateral, ofansif, defansif e ekilibre. Strik, wè. Oubyen stil de lateral ke misye ye a. Lè w gade nan match seleksyon nasyonal la, se vre ke misye te trè bon, trè bon malgre defèt kont Brezil, malgre defèt kont, m kapab di, kont ekip ekosèz lan, kont match kote misye te pi byen eksprime l toujou. E nan dènyè jounen an, nou te arive pèdi, nou sonje sa, kont Mawòk, men li te trè bon. Nou sonje aksyon kote misye drible Achraf Hakimi. Lè w di Achraf Hakimi, n ap pale de yon jwè kanmenm ki genyen plizyè tit de Lig dè Chanpyon. Se jwè afriken ki pi titre de tou lè tan. Jwè afriken ki pi titre, ki balon dò afriken. E n ap pale de yon jwè ki fè Real Madrid, ki fè Dortmund, ki fè, m kapab di Paris Saint-Germain. Jwè se yon referans nan pòs li. Se yon referans. E lò, jan misye t ap poze, m kapab di Achraf Hakimi kesyon, Gon moman Achraf Hakimi fè kòlè, li te menm ekope yon katon jòn sou aksyon ki te opoze avèk Martin Experience. Misye te antre nan peyi an, men anpil moun t atann ke li t ap jwenn yon pi bon kontra, men lè w gade kote misye ale la, dezyèm divizyon bèlj, w ap di tèt ou, èske an tèm de valè entrensèk li pa t kapab jwenn mye? Ke se swa yon ekip nan Lig 1 an, oubyen nan MLS la, oubyen m pa konnen, men dezyèm divizyon bèlj kanmenm, Childo, se. Se pe. Mwen m panse misye t ap jwenn yon meyè kontra. M panse li t ap jwenn yon meyè kontra. Yon bon de sòti, sitou li t ap jwe an Frans, nan Nancy. Lè w gade pèfòmans misye, m kapab di nan koup di mond lan, li te merite mye. Men se tout sa ki pou ki gwo pwoblèm foutbòl ayisyen an. Paske gwo foutbòl Childo avan tou, se pa sèlman teren an, li nan biwo a tou, li ajan tou. E malerezman Federasyon Ayisyèn de Foutbòl pa janm fè fòmasyon sa isit an Ayiti. M pa konnen. Se la FIFA. Se la FIFA. Se federasyon an epi se la FIFA ki ajan FIFA. Pou vin ajan FIFA fòk ou pase egzamen yo. Fòk ou peye. Yo fè li isi. Gen kèlke jèn m sonje yo te pran. E vre? Wi, yo fè li. Sa pa gen anpil tan non. Sa gen 2, 3 zan, wi. Sa pa gen, non. Mwen gen posi, mwen pou pale avèk dè ajan, dè ajan. M gen plizyè ajan nan kontak mwen, genyen Jérôme Salbert ki se ajan Sébastien Migné. Gen yon lòt ki rele Grégoire Axerol, m te pale w de misye wi. Blofè fini. Donk, toujou ap voye dè fòmilè pou mwen, èske m ta renmen vin yon ajan de jwè, gen pwosedi. Gon sòt, gen tout yon ta de choz pou ranpli, men se federasyon lan ki pou pèmèt ke ou vin yon ajan FIFA. Fòk ou peye tou pou vin yon ajan FIFA. De tout fason, lè w gade federasyon an la, e kanmenm fòk yo fè sa, paske lè w gade nivo, e kèlkeswa.